sou chanèl Sarah Adonay Derrivière. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou, pou m pote yon fwa de plis yon lòt videyo ki ase enteresan pou nou menm k ap swiv videyo m nan, ki toujou ap swiv videyo m yo, pa videyo m nan, pa jodi l ap swiv li, donk ki ase enteresan pou tout moun. Donk sijè a se kisa Bib la di sou tatou ak piercing. Pa bliye, kòman w ka pase swiv nou, se daprè non sa ki se Sarah Donaï Derrivière sou Instagram, Facebook. Pa bliye videyo sa ke w ap swiv, w ap gade l la, pa bliye like l, pataje l e osi kite yon ti kòmantè pou nou menm. Donk yon sijesyon, yon kesyon, men kisa w atann de plis de videyo ke n ap pote pou ou an. Donk se ase enpòtan pou nou menm. Donk nou konte sou konpreyansyon w. Donk sijè a jan m sot di l lan, kisa Bib la di sou tatou ak piercing? Daprè lwa de Lansyen Testaman, yo te òdone Izrayelit yo pou yo pa t make kò yo e osi pa t fè desen sou kò yo. Daprè Levitik 19, le vèsè 28, m ap li pou nou nan lang manman nou ak papa nou. M swete ke nou va prete m atansyon nou afin ke nou va sezi e kisa vèsè sa ap degaje daprè sa ke m sot di an. Donk, Levitik 19, le vèsè 28, li di konsa, Piga nou make kò nou avèk kout kouto, ni piga nou fè desen ak lang sou kò nou. Se mwen menm, Senyè a, ki di sa. Donk, yo pa t vle Izrayelit yo pou yo te make kò yo e osi fè desen, ni tatwe, ni fè anyen sou kò yo. Nou konnen ke gen anpil kwayan e ki pa vrèman aksantye sur Lansyen Testaman. Men kanmenm, pa bliye ke Lansyen Testaman se yon pati, se m kapab di se premye pati ki genyen nan Bib la. Donk li enpòtan pou nou bay Ansyen Testaman enpòtans li, paske pa bliye ke se premye pati nan Bib la, e osi gen anpil bagay e ki te pase nan Ansyen Testaman e ke nou sipoze reflechi sou yo menm. Daprè Women 10 le vèsè 4 e osi Galat 3 le vèsè 23 a 25, Efezyen 2 le vèsè 15, yo pa t entèdi pou moun pa tatwe avèk piercing, men lesansyèl yo te poze yon entèdiksyon. Donk si w ap swiv de sa ke m sot di yo la lwa de Lansyen Testaman, ou kapab wè de bagay ki fè referans avèk ansanm de vèsè ke m sot site oubyen m sot di la yo. Donk pa bliye ke daprè kòmandman 1 Pyè 3 le vèsè 3 a 4, m va li l pou nou e n va eseye wè sa k ap degaje nan tèks lan. 1 Pyè 3 le vèsè 3 a 4, m ap redi sa ankò, m va li l pou nou nan lang manman nou ak papa nou ki se lang pa nou, ki se lang kreyòl la. Nou pa bezwen fè kò nou bèl avèk bagay moun ka wè. Tankou lè n ap fè anpil kwafi ekstraòdinè, lè n ap mete kantite bijou an lò ak kantite rad ki koute chè sou nou. Okontrè, se sa ki nan kè nou ki tout bèlte nou, yon bèlte ki pap janm pase. Se pou nou gen yon karaktè dou, yon karaktè poze, se sa ki gen valè devan Bondye. Donk, yo pa di ke pou n pa fè kò nou bèl, men lesansyèl sitou nou menm lè fanm kretyèn, m ka di sa, de ke nou pa sipoze ap bay aparans eksteryè lan e de bagay ki egzajere. Byen si fò nou bèl, men gen bagay ki twò, kòmsi ki egzajere, ou konprann? De bagay ke nou menm antanke kretyèn nou pa sipoze fè pou n ap egzibe kò nou, konprann, ap ekspoze sen nou, gen bagay nou pa sipoze ap fè, gen bagay e nan e makiyaj nou, gen bagay ki pa sipoze ale odela. Donk nou se kretyen, nou se modèl, donk anpil moun ap swiv, donk nou sipoze rete e de pèsòn senp, de pèsòn ki ase, m te kab di w, modès devan pil moun k ap swiv nou. Donk, se poutèt sa, nou pa sipoze aksantye nou sou bote deyò a, vrèman, men li enpòtan. E nou sipoze rete fokis sitou sou bote ki enteryè la. Donk, gen bagay, e pafwa nou kite chanalite ap pote nou ale. Sitou gen moun ki kwè nan fòm li, gen moun ki kwè nan nen li, tout sa yo, nou menm antanke fanm kretyèn, nou sipoze veye ak sa, paske nou pa sipoze ap, kòmsi modere nou avèk ansanm de bagay ki ap pote nou ale, sitou lè nou se kretyèn. Donk, pa rapò avèk tatouwaj, avèk piercing, donk, Bib la pa entèdi pèsonn pou yo pa tatouwe, a ni fè piercing, men lesansyèl, li pa di nou non plis pou nou fè l. tout sa ke Bib lan pa di, byen ke li pa trete vrèman, li pa vrèman pale de li. Donk, mwen menm bò kote pa m, donk m t ap konseye anpil moun, anpil jèn k ap swiv mwen, k ap gade m. Donk, pou nou pa lese anpòte pa sa ki ap vini yo, men li t ap preferab pou nou evite yo e osi gade kisa Bondye di, e osi m te kapab di nou, e asire nou ke Bondye ba nou pèmisyon pou nou fè l. Tout sa ke n ap fè e pa konviksyon ke ki andeyò de sa Bondye di, donk se peche. Donk li enpòtan lè w se kretyen e pou pa egzibe kò w e osi pou kite e kò sa a e pote w ale. Ou sipoze konfòme w avèk sa lalwa ke Bondye di an. Donk tatouaj avèk piercing, donk pa gen yon vèsè vrèman ki di nou pa tatouwe ni pèse kò nou, men lesansyèl gen yon prensip ki ase klè, sa m sot di talè a. Donk tout sa ke Bib lan pa mansyone vrèman, li ta preferab pou eseye byen egzamine l avan ke w al fè kwakseswa sou kò w, sou po w, donk pou w pa andeyò de prensip Bondye yo. Donk li ta preferab pou nou asire nou an premye pou nou jwenn pèmisyon Granmèt la. Donk se sa m ka di daprè tatouaj avèk piercing. Donk pa bliye kò nou se tanp Sentespri, donk li pa redevab avèk tout sa ki kò sa ap egzije pou nou fè l. Men lesansyèl, byen si, nou sipoze fè nou bèl, nou sipoze anbeli po nou, nou sipoze m te kab di nou, e pou nou yon limyè, sitou nou menm lè jèn. Men lesansyèl, nou pa sipoze modere nou avèk de, kab di de bagay k ap vini, kòmsi m te kab di sanzatann, e pou nou vin aplike nan lavi nou san nou pa jwenn pèmisyon gras Papa a. M swete ke nou ase klè sou sa ke m sot di yo. Pa gen yon vèsè vrèman e ki di nou pou pa tatouwe avèk pèse. Men lesansyèl tou, Bib la pa di non plis pou nou fè l. Men lesansyèl, li t ap ase enpòtan pou nou jwenn pèmisyon l e osi tout sa ke Bib la tou pa mansyone, pa di. Donk, m t ap sijere nou pou nou jwenn gras Papa a avan. E pa bliye tou, kò nou se tanp Senyè a, nou sipoze fè Senyè a plezi. Donk se te avèk paw, sèvant Dona. Donk pa bliye pase swiv nou. Donk sou Instagram, Facebook, sou non sa ki se Sarah Dona Desrivières. Mèsi anpil. Donk m swete ke nou va ase, kòman di sa, e ase klè sou sa ke nou sot di yo. Mèsi anpil e a la pwochèn. Bye bye!